Bonswa ou menm k ap gade videyo sa, sa depan de lè li a. Sondji Production kontan pou l pote videyo sa pou ou, pou l vin esplike w kòman pou pran mizik san dwa dotè. Lè yo pale w de mizik san dwa dotè a, de fason, gen de mizik ou konn mete nan videyo, se pa ou ta ki te ba w dwa pou mete l, li ka fè YouTube bloke videyo la. Pafwa ou konn mete mizik moun nan ou pa janm rann kont, lè w met mizik la nan videyo, lè w gade ou wè videyo a pa ka monetize. Se sa, se fason sa ki nou vin, m vin wè sa se yon pwoblèm li ka ye pou ou, m vini pou m montre w kòman pou pran mizik sou YouTube menm, YouTube ba w posiblite pou pran mizik san dwa dotè sou li. Ou gen dwa pa t konn sa, m pral montre w sa. Ok, ou ale nan, ou ale sou Google, w ap tape YouTube Studio, YouTube Studio, ok, m panse nou wè l. Ok, n ap peze la, YouTube Studio. Ok. Sa se paj mwen k ouvè la. Nou prale nan kreye. N ap desann anba nèt kote k make kreye. Kreye. Wè jan YouTube mwen an parèt sou telefòn mwen an. Se pa se sou Google Chrome nan m fè l. Ou menm lè w fè l, mete l sou Google Chrome nan, mete l sou vèsyon òdinatè. Ou pral la, w ap desann anba nèt, w ap mete l sou vèsyon òdinatè. Kòm m te gentan sou li deja, m pa bezwen mete l ankò. W ap desann nan kreye. Ok. Sa se mizik YouTube mete yo. Li mete sou, sa se mizik YouTube mete yo pou ka pran yo. Si w bezwen fè, mete nan videyo oswa sou, e tankou w ap fè yon intro, ou ka pran youn nan. Ann pran youn pase nou pou wè. Ou ka tande yo avan w pran yo. Ann nan telechaje a la. La, kòm m di nou sa la. M panse ke nou p ap fè. M panse ke nou p ap fè erè ankò. N ap met mizik lòt moun videyo nou. Kounye a lè n ap fè yon videyo, pran san nou vin sou chwazi yon mizik ke nou mete nan mizik nou. Gen lòt sit toujou wi. Kwè m ap gentan moutre nou li. M ap moutre nou nan lòt pwochèn videyo. Sa m moutre nou pi fasil la pou nou pa bezwen fè anpil tan. Ou ale sou YouTube Studio epi tou desann anba la epi tou pran mizik ou bezwen. Gen tout kalite. Gen enstriman la tou. Ou ka pran, ou al nan tout jan de mizik yo. Ou ka pran klasik, dans, anfan, hip hop, rap, sa m pa konnen. Ou ka pran sa w bezwen la. Ok, m panse ke m pote, si ti videyo sa te itil ou, ban m yon like. Epi si w fèk nouvo sou chèn nan, abòne a chèn nan pou plis videyo, pou w ka toujou rete konekte avè nou. Paske nou gen bagay pou ou, pote pou ou. Nou di w mèsi. N a kwaze nan lòt videyo. Pataje videyo a a yon lòt zanmi w ki poko konnen.